Bonjou madam, bonjou. Bonjou madam, mesye, nou kontan pou nou retwouve w la. La nou di kote rivyè Lenbe pou nou kapab pèmèt ke ou gon ide kòman sa li menm li ye, sitou avèk pon sa ki relye Lenbe avèk Kap Ayisyen, poukwa pa Lenbe avèk lè rès depatman yo. Men nan va montre w kòman ke pon sa li menm li rive nan yon etap degradab, sitiyasyon an ki parèt konplike. Se yon pon ki gen plis ke yon trantèn ane depi li menm li ta konstwi, enben fè ki kenbe pon yo, sa vle di ke lè yon moun ap pase pou w pa tonbe anba, enben fè sa yo, yo menm yo kòmanse an degrade, yo kòmanse nan move sitiyasyon, enben se yo menm ke ou menm w ap eseye gade avèk nou, sa vle di pa gen yon renovasyon ki fèt o nivo de pon an pou pèmèt ke kapab gen kenbe pon an nan vrè sans li pou pèmèt ke li pa kontinye kreye danje. Men se toujou menm sitiyasyon sa yo ke nou menm n ap viv an Ayiti, pa sèlman ensekirite a ki ap viv an Ayiti, men popilasyon an li menm l ap konnen de moman dezastre tou, de moman nwa, de moman kalamite ke l ap gade, w ap eseye gade la, paske tout etap sa yo, fè sa yo ki sanse kraze ladan yo, pa gen reparasyon ki fèt ladan yo. Èske lameri nan vil Lenbe pa okouran de sitiyasyon grav sa a e danje sa a ki reprezante sou tèt popilasyon Lenbe a? E m te kapab di kòman sitiyasyon an. Nou gen pou nou ale pou nou antre nan ba pon an pou nou ka pèmèt li manje. W ap eseye gade la, wè espas sa a li menm pa gen fè ki bare, sa vle di imedyatman ke yon moun ta pèdi pye oubyen yon moun ta pap, se anba ke li menm li pral tonbe. E pou n pa di ke li menm li pa sove lavi pèsòn ou konnen an. E jan w ta di a, pou ta di tou, si yon machin li menm li te kapab pèdi fren, se konsa. Men se pa sèlman bò sa a, w ap eseye gade menm espas sa a ankò, sanse kraze, se menm ka de figi a, menm bagay yo ankò ki fèt, sa vle di fè yo, yo menm yo pa gon reparasyon ki fèt ladan yo ki pa pèmèt ke fè sa yo, yo menm kapab pwoteje moun ki ap pase pou pèmèt ke yo menm yo pa tonbe anba. Ebyen se sa. E sa n ap eseye gade a, se te ansyen pon an. N ap gade fè ki te fè ansyen pon an jiska nos jours yo la. N ap gade fè sa yo ki refè pon sa yo, yo menm yo pa la. Sa n ap eseye gade a la, se ansyen pon an. E alepòk se te yon sèl vwa ke l te ye, e ki te pase. E nou te kapab di se yon pon ki te konstwi depi avan Divalye, se te alepòk Dumarsais Estimé yo, alepòk okipasyon amerikèn, ebyen ansyen pon sa a te konstwi. Men pa la swit yo ta pral vin chanje l pa rapò pou te kapab pèmèt ke ogmante vwa a, pou te kapab fè yon vwa moute, yon vwa desann nòmalman. Ebyen sa vin pèmèt ke yo vin konstwi pon sila. Ebyen pandan se tan yo konstwi pon sa a, se la imedyatman yo fin konstwi pon sa a, ebyen yo jis lage l de bra balanse, pa gen pèsòn ankò ki janm chonje l, ki janm konnen nan ki sitiyasyon ke l ye, pa ki nan sitiyasyon ke l ye. Ebyen nou menm nou pral pèmèt ke ou menm ou ka eseye gon ide kòman sa li menm li ye, kòman sitiyasyon an li menm li prezante la. Nou anlè pon an, nou nan vil Lenbe, men se la nou ye, n ap montre w ki danje ki pare sou tèt popilasyon an. Nou fè tout le devwa nou, se sa pou n al chache enfòmasyon an kote li ye a, pou n kapab toujou kontinye pote l ba ou. Pa gon lòt fason ke ou kapab toujou sipòte nou. Chak fwa ke ou menm ou abòne, ou pataje, se lè sa a ke ou menm ou kapab pèmèt ke imaj sa a li menm li kapab ale pi lwen. Rete konekte avèk nou, nou pral gen pou nou desann anba pon an pou nou kapab montre w pi gwo danje ki genyen toujou, madam, mesye. Mèsi anpil, se yon plezi. Vwala, madam, mesye, jan ke nou te jis di w la, nou te di w n ap gen pou nou desann anba pon an. La, efektivman, nou anba pon Lenbe, e nou konnen pon Lenbe an, se li menm ki relye prèske lavil Lenbe, oubyen poukwa pa ba nò a avèk wo nò a. Lè di ba nò a, sa vle di nan ba nò a, ou jwenn Lenbe, Plezans, Pilat, ou jwenn Pò Mago, Bòy, Peti Boubòy, se sa yo ki twouve nan ba depatman Nò a. E nan wo depatman Nò a, ou jwenn lòt komin yo tankou les Cayes de Cap-Haïtien, Katye Moren, Limonad, Acul du Nord, ou jwenn Plèn di Nò, e pou kontinye, e ou jwenn tout lòt rès komin yo nan wo Nò a, men la nou nan ba Nò a, enben pon sa a li menm li relye depatman, li relye ni wo avèk ba. Pa sèlman li wo avèk ba, men pon sa a tou, e si w ap eseye gade avèk nou an, w ap swiv avèk nou nan imaj lan la, se yon pon tou ki gen yon dimansyon entènasyonal paske li relye wout ki soti Dabong nan pou ale nan kè kapital la, enben li gen yon dimansyon entènasyonal, enben nou vin pèmèt ke pou menm ou kapab eseye gade kòman sitiyasyon an, kòman ke pon an li menm li twouve l nan yon etap, m te kapab di ki pa vrèman gen yon konsepsyon ki fèt, pa vrèman gen yon renovasyon ki fèt, pa vrèman gen yon travay ki fèt ki vin pèmèt ke pon an li menm li kapab toujou kenbe standa ke l ta sipoze kenbe a pou l kapab toujou pwoteje popilasyon, m kapab di ayisyèn nan ki yo menm konnen ke yo fè pon sa li menm konfyans. Jiska no jou n ap eseye gade l, jan n ka swiv li avèk nou an la, sa vle di pon an li menm ki sou yon total de 5 pye. Lè m di yon total de 5 pye a, sa vle di w ap eseye gade 3 lòt bò a, men yonn fè 4, epi pon, pye sa a fè 5 pye, sa vle di li gen 5 pye nan mitan pou kenbe pon an, pou pèmèt ke dlo a li menm li ka eseye travèse. N ap eseye bay zoom nan lòt bò a pou kapab wè kòman pati lòt bò a, sa vle di lòt pati an, kòman dlo a li menm li manje li, kòman dlo a li menm li ravaje. Sa vle di jan w ap eseye gade a la, anba pon an li ta mande pou ta gen yon kiraj ki fèt ladan l, sa vle di retire anpe ranblè epi pou pèmèt ke anba pon an tou, pou pye yo ka toujou kenbe, pèmèt ke yo te kapab resevwa yon gabyon, lè sa a dlo a li menm li pa t ap manje anba pon an, sa vin pèmèt ke pon an li menm li t ap toujou rete an vi, pon an t ap toujou kenbe menm standa ke li te toujou kenbe menm lè ke li menm li te fèt. Pa bliye ke se gwo lapli ki t ap tonbe dan depatman Nò a ki te vin pèmèt ke pon an li menm li gen anpil je ki vin fikse sou li pa rapò avèk dlo a li menm li kite kote li ta dwe pase a. Plizyè devasyon, pa bliye ke lajan w ap eseye gade l avèk nou an la, se de dlo ki sanse rankontre nan menm espas kote pon an ye a. Kote w ap eseye gade a la, se yon dlo ki sòti, n te kapab di, nan zòn anwo Lenbe pou soti nan mòn nan, pou soti nan mòn Lakoup Lenbe, ki vin kwaze la dirèkteman avèk lòt dlo sa a ki soti, lòt dlo sa a ki soti Kankòk, anndan Kankòk pou soti Plezans nan mòn sa yo, enben ki vini la dirèkteman, ki vin kontre la, epi pou y al jete l ba Lenbe, nan lanmè a, etant ba Lenbe. Enben, pandan rankont sa a li menm li vin fèt lan, sa vin pèmèt ke gen anpil, anpil ranblè, gen anpil, anpil dechè ki vini, enben ki rete anba pon sa a, ki vin pèmèt ke pon an li menm, li ap konnen de moman dezastrez, moman, pon an ki ap konnen de moman difisil, paske ta sipoze gen yon renovasyon. Èske MTPTC li okouran de sa yo? Nou pa konnen, paske yo menm yo responsab wout, yo responsab nan dosye bagay pon, sa yo se dosye pa MTPTC yo ye, èske yo menm yo wont, yo gen yon pati anndan yo ki rele fè, ki se fon antretyen woutyè, èske yo menm yo okouran de sa, èske Leta ayisyen okouran de jan sitiyasyon sa a li menm li prezante a? Enben nou menm nou la, se devwa n ak dwa n pou n toujou pote tout sa ki bon ak tout sa ki pa bon yo tou pou n vin kritike yo. Gen anpil moun ki souvan ap di nou pa pwojte de bèl imaj atravè Ayiti, men nou pwojte sa ki bon, nou pwojte sa ki pa bon, sa kapab rive, sa ki pa bon an, li ka santi, ou ka santi l deranje w, men nou la pou n pwojte ni sa ki bon, ni sa ki pa bon, paske nou jis ap fè travay nou antanke yon medya, nou ap kontinye fòme e fòme popilasyon ayisyèn nan, zanmi entènot.